Bonjou, bonswa, entènot. Èske nou konn nèg sa? Pastè Amel. Bon, pastè Amel vin jwenn mwen nan chou a la. M pral pale anpil kaka nan boudaw jodi a. Se kado a e tit la. Bon, pastè Amel di m sa sè legliz la fè w. Pastè Amel. Mwen m deja pastè la. Se sa, m deja pastè. Pase se jan pastè Amel ap fè a la. M te gen ide m konvèti la. Mwen, m genlè m pa konvèti ankò non. Pastè Amel vin jwenn mwen la, m pral pale anpil kaka nan boudaw jodi a. Kiyès ki pastè Amel? Pastè Amel se yon vòlè, se yon malfèktè, se yon garoudan sal. Kiyès ki pastè Amel? Pastè Amel, ou fè l vre. Kote koze pou m pa pale a? Ou konn pitit ou, pastè Amel, ou fè l vre. Bon, pastè Amel, vin la. Wè, pastè Amel, se Ti Lapli, se Izo Vilaj, se Krisla, se Lanmò 100 jou, m ap voye w al rele dcpj pou vin pran w. Kiyès ki pastè Amel? Pastè Amel se yon vòlè. Hein? Pastè Amel se yon kalanbè. Kiyès ki pastè Amel? Kiyès ki pastè Amel? Pastè Amel se yon malfèktè, se yon garoudan sal. Li di w, pastè Amel, ou fè l vre. Kote koze pou m pa pale a? Ou konn pitit ou. Pastè Amel, ou fè l vre. Fanatik yo, m ap di nou èske nou wè pastè Amel gen rezon? Èske pastè Amel gen rezon la? Bon, nou pral jwe yon ti bout videyo pou wè kote pastè Amel ap manyen tete pitit la, ap fè yon bann vye grimas. Tande koze wi, tande koze. Bèl matmwazèl sa, de tete sa yo, m konn, pandan li Etazini m konn l mande kòman tete m yo ye. Li di m papi yo byen, yo sonje w. Paske li konnen, li konnen se pou mwen yo ye. L ap pwòpte yo pou mwen. Men pozisyon kwaze a. Ou gen sa. Ou gen sa. Epi de aparèy yo rankontre ansanm. Ou gen sa. Wi, pastè Amel, pastè Amel, ou fè l vre. Kote koze pou m pa pale a? Ou konnen pitit ou, pastè Amel, ou fè l vre. Kote koze pou m pa pale a? Ou konnen pitit ou. Se sa l ye, 1000 dola jwenn li nan tèt. De kout zanno flap, 150 dola ameriken. Pastè Amel se yon malboga. Se sa m di w, pastè Amel se yon malgoumouj li ye. Pastè Amel se yon sanzave. Tonton lagoun yo vè grenn je l. Li deja lèd. Bon sa m di w wè pastè Amel, pastè Amel se yon sanzave, se yon ti sansal. Yo, m ka leve, wè, m ka leve nan chou a la m bay pastè Amel chou a. Ay grimas sa a, mwen, li bay moun depi pou m pa konvèti. Sanzave, sansal, ti sanzave sa a. Kiyès ki pastè Amel? Ou pa wè je l fè menm jan a je boga? Yon grimas, yon malfèktè, yon lougawou dan wouj ki pastè Amel. Wè, wè, se frite m ta frite grenn li la wi. Pastè Amel, yon ti sansal, pastè Amel pa gen kay pou l dòmi. M tande l gen legliz, ban ay, kiyès ki pastè Amel? M ap voye Izo, Krisla, Lanmò 100 jou, Ti Lapli, voye dcpj pou mwen. Pastè Amel, mezanmi mwen yo, tout fanatik mwen yo, pa bliye pase abòne avè m sou YouTube, like, kite yon kòmantè. Si nou renmen videyo a, kite yon kòmantè.